maten an, nou deklare batay kont jout la kòmanse jodi a. E fòk jout santi batay la nan nò. Fòk jout santi batay la nan sid. Fò l santi batay la nan Latibonit. Fò l santi batay la nan Ench. Fò l santi batay la nan Lwès. E fò l santi batay la nan Grandans. Maten an, sa k fè m p ap reponn Jout ki panse l jou, m pa vle met prezidan pa m nan, prezidan Jovenel nan sitiyasyon pou yo wè ke li te lage tèt li san l pa rann kont endepandamman volonte l ke l t ap resikle fatra. M pa vle mete prezidan m nan nan sitiyasyon difisil. Men sèl sa m ap di pou tout moun ki la. Jout konnen trè byen si l pa t yon ajantye, yon opòtinis politik, li t ap konnen Rosemon se yon valè, Rosemon vo. E si Rosemon pa t vo, Jout pa t ap gen stati jodi a, pa t ap gen non. Paske rezistans nou fè fas a lopozisyon, abandone manman, abandone pitit, fanmi, tout moun. Gen minis ki te gentan met wòb sou yo, travèse fwontyè. Jout menm te anndan verite, li t ap moute konplo. Lè Jout premye, lè yo rele Jout, m vin aprann, e Jout te, yo te fè Jout minis, ministè anviwònman. Men nou konnen m te gen de trè bon rapò avèk premye minis, avèk minis anviwònman ki te la a, se te Pierre Simon Georges. Kounye a yo vin nome Jout kòm minis de lanviwònman. M gon zanmi komen, yon frè depi 2002 ke n abitye goumen ansanm, ki se Ignace Saint-Fleur. Nan BMPAD, li envite m, li envite Jout, nou rankont mwen menm avèk li, pou menm kout men m t ap bay premye minis anviwònman ki te la a, pou m ta ba l menm kout men an, mwen di Jout m pa travay nan Leta e m p ap ka travay avè w kòm minis. E Pierre Simon Georges ou wè m t ap kolabore avèk li a, se yon zanmi, se yon frè, men se pa kòm anplwaye, ni m pa fè pati kabinè misye, m p ap travay nan Leta. M di m regrèt sa pou ou, mwen menm Jout, m p ap ka travay avè w. Bon. Mentnan, lè m tande pou jan Jout te soupliye m pou m ba l kout men nan ministè anviwònman, epi pou Jout, lefètke l ap patisipe nan de konplo kont peyi a, epi pou Jout di devan laprès, dèyè mikwo l di Rosemon se ti vakabon, lè l te fèk jwenn pòs la, m te papa Bondye pou li, kounye a paske l premye minis, li di Rosemon pa vo anyen. Men sa ki enpòtan nan deklarasyon Jout la, m vle nou retni. Jout pa demanti ke l te nan konplo pou l asasine m. Jout sèlman di, li moutre ke li menm machin li genyen k ap touye moun nan, se moun ki gen gwo valè ke l touye. Lefèt ke l pa gen ase de kapasite, li pa gen ase de estrikti politik, li pa gen ase de dimansyon politik pou l ta pèmèt li evalye m, sa vle di li fè yon erè, li fè yon fot. Paske kapasite l pa pèmèt li evalye Rosemon Jean pou l wè dimansyon m kòm moun, kòm valè. Dezyèm bagay ke Jout pa rive fè, Jout pa rive konprann ke l se yon òm deta. Li dwe gen, li ta dwe gen rekil, li ta dwe gen dimansyon dòm deta. Menm lòske l ta gen yon konfli yon demele avè m, antanke premye minis, li se premye minis mwen kòm sitwayen, li gen jan pou l wè sitwayen l. Sa pa etone m, lè Jout ap enstale yon direktè jeneral lapolis, Jout di direktè jeneral lapolis la, m pa enstale w kòm direktè jeneral lapolis pou lekòl ki Gran Ravin rekòmanse fonksyone. M pa enstale w kòm direktè jeneral lapolis pou ke nan katye de geto yo gen bibliyotèk pou timoun k ap pran egzanp nan Gazam pou yo kapab dekouraje. M pa enstale w kòm direktè polis pou ke ou pèmèt ke klèb literè k konn nan geto, nan katye popilè yo, pou yo fonksyone. Men m enstale w kòm direktè jeneral lapolis, piske mwen m s on ti sourit, m bezwen al danse ti sourit nan katye popilè yo. Vwala! Sa vle di, yon nèg ki gen pratik, nivo l se nivo ti sourit, pa mande l pou l konpoze pou l konn valè yon lyon. Mwen m s on lyon, Jout pa ka konn valè lyon lòske se ti sourit l ap admire. Ou konprann? Sa se youn. Jout te pwofesè nan lekòl. M konn lekòl la, m pa vle site non lekòl la poutèt madanm nan, pou m pa deranje madanm nan. Pandan Jout pwofesè lekòl la, paske gen moun ki la a, e pa sa m, gen bagay m ta di de Jout, men poutèt pou m pa deranje prezidan m nan, pou l pa wè kiyès li mete kòm premye minis lan, m fè ti rezèv pou li. Jout pwofesè nan lekòl la. Paran timoun yo vin gen pwoblèm ekonoma, gen anpil timoun ki pa ka peye. Kounye a la, Madanm nan ki pran Jouthe kòm yon pè de fami, li panse mesye Jouthe se yon pè de fami, li reyini a Jouthe, li di Jouthe, kisa n ka fè pou ta pèmèt ke lekòl la nou fonksyone? Jouthe di, m ap di w yon bagay, si w vle kwè m, kwè m. N ap fèmen lekòl la, n ap pran espas la, N ap fè l tounen yon otèl, yon bòdèl, paske bouzen ak vakabon pa konn pa peye. N ap fè lekòl la tounen yon espas bouzen ak vakabon. Men kiyès ki premye minis, epi kounye a n ap tann pou l te konn valè Rosemon Jean. Sa vle di mwen, m pa vle pou nou kite Jouthe di nou Rosemon pa vo anyen, paske Jouthe pa gen dimansyon ni kapasite politik pou l ta rive nan yon dimansyon pou l evalye m mwen menm kòm lidè. Paske Jouthe pa okouran, an 2002 m fè prizon sou Jean Bertrand Aristide. Moun ki mande, e m ap voye l pou l al mande ministè afè etranjè l pou fè ba l kominike George W. Bush, prezidan Dèzetazini Damerik, atravè yon kominike ki fè enjonksyon a Jean Bertrand Aristide, m ap kontinye pou yo leve sanksyon, pou yo ba w lajan pou peye lapolis. W ap libere Rosemon Jean, Jeneral Prosper Avril. Epi kounye a ou pral tande Jouthe di w Rosemon pa vo anyen, epi ou pral pran Jouthe oseye. Si Jouthe te serye, premye moun li t ap pran oseye, se tèt li. Ou pa ka di yon nonm ki pa pran tèt li oseye, epi pou l pran lòt moun oseye. Ou pa ka di Jouthe pou w pa pran lekòl, pou w pa valorize inivèsite. Pandan Jouthe premye minis la, di m konbyen diskou nou tande l fè. Li sèlman fè diskou, li di pandan l te gen 10 an, 12 an, li te konn ap vyole timoun, 11, 13, ap bay timoun dwèt. Èske kounye a w ka pran misye kòm modèl, kòm referans? M pa janm pran Jouthe kòm modèl, m pa janm pran Jouthe kòm referans, m pa janm pran Jouthe paske se yon erè politik ki pèmèt li kote l ye a. E mande Jouthe si m pa konn yon gang k travay pou li k mennen l premye minis la. Paske lè w retire yon nèg tankou premye minis Michel la, premye minis Lapin, ki te pase 34 an nan fonksyon piblik nan Leta, epi w pral ranplase l pa Jouthe, ki pa soti de nil pa, ki pa gen okenn istwa, okenn pase politik, ki pa konn sa k rele batay, militans, valè, epi jodi a se li k devan mikwo k ap pale kòm premye minis, pa met nan tèt ou ke w pral tande l di mye ke sa, ke l ka fè mye ke sa, ke l ka konn valè moun. Mwen menm m pase tout vi m ap goumen pou moun, se paske m konn valè moun. Ou imajine w, moun ki vin touye m, m gen bon moun ki vin tiye m, prèv a la men, zam nan men, mwen di pa ba l kou, fè l ale, n a trete sa yon lòt jan. Se yon fason pou m montre w kòman m respekte valè moun. Sa vle di, mwen fini pou m di nou, avèk anpil kanmarad k ap rele m pase pala atravè lemonn, piga n met nan tèt nou, panse yon segonn, ke Jouthe, le petit prostitué politique, kapab minimize m, ni banalize m, ni souzestime m. M pa souzestimab. Ok? Paske Jouthe pa gen dimansyon pou sa. Nou te wè nan pandan peryòd peyi lòk, nou wè sèl mwen k kanpe m goumen an opozisyon. Céant te premye minis, lè m dekouvri sa Céant ap fè, sèl mwen k kanpe m di Céant ou prale. Bon Jouthe prale. Jouthe di l ap kite yon sigarèt nan de tèt pou prezidan Jovenel. Li deja nan rankont. Ou imajine w Jouthe al danse bal a Céant pou l ka planifye reyinyon. Gen moun ki panse nan bal Jouthe te ye. Jouthe pa t nan bal. Jouthe al planifye kòman nèg Dimitri Vorbe yo ap voye kòb sou kont Céant epi yo menm kòman pou yo kapab alimante opozisyon 7 fevriye pou yo jete Jovenel paske yo menm li gen plan pa l pou ke l gen reprezantan anndan gouvènman an. Sa vle di, mwen menm, piske m ap goumen pou penerize sa yo rele la demokrasi ann Ayiti, pou batay pou kesyon dwa imen, pou valè moun, pandan Jouthe minis la, nou wè gon enstitisyon k ap fonksyone, tout moun di Jovenel Moïse, Jovenel Moïse, men yo pa janm gade evalye Jouthe, yo wè Jouthe pa gen kapasite, pa t gen dimansyon pou yo poze kesyon kòman la. Mwen m fini pou m di, se pa mwen ki te di Jouthe pa t gen valè nan ka pa l. Li pa vo anyen. Jouthe rive nan yon konferans Plato Santral nan peyi l, menm li menm li di, li pa konn kòman peyi a fè aksepte li la nan tèt primati, nan tèt peyi a. Paske li pa konn kòman l fè la, kòman li menm, pou li menm Jouthe twouve l premye minis nan yon peyi tankou peyi Desalin batay fè. Sa vle di lè sa a, lè yon nonm fin fè deklarasyon sa a, pa mande m pou pran kana pou bèf, pou pran kana pou pentad, pou pran kana pou èg. Kana mèt bèl kout bèl. Kana mèt nan gran salon men depi w al leve pat pye l, w ap jwenn labou anba pla pye l. Mèsi anpil. Bon moun anba live lan la di Rosemond, kòman yon moun ki pwòch chèf leta konsa ou pat konseye l pou l pa pran yon moun tankou PM Jouthe ki abitye bay timoun 13 ans dwèt? Bon, sa k fè Prezidan an pran ni. Fò nou konnen wè maji an Ayiti li gen anpil pwisans wi. Prezidan Jovenel Moïse se Michel Lapin wi li te vle rete kòm premye minis. La mafia e mete avèk maji fè prezidan Jovenel Moïse ke m konnen ki gon dimansyon, ki gon kapasite. Lè w al mennen ankèt nan depatman kote prezidan Jovenel leve depi timoun, yo moutre w se yon nèg k ap goumen dinyman pou l rive kote l ye a. Sa vle di Jovenel Moïse gon pase, l gon istwa. Mwen menm si w al gade de 20 tan m gen m ap goumen. M pa gen okenn chèk nan leta. M pa gen minis m ap mache mande lajan. Lè jou t rive yon dènye kote, li santi l pa gen mwayen ankò pou l akize m devan prezidan Jovenel. Li di prezidan Jovenel mwen te ba l yon enfòmasyon sou yon kesyon baz Dèlma 30. O wi, m te, se paske m bezwen lajan ki fè m di l gen. Alòske mwen, depi jou t premye minis, m poko janm rankontre l yon fwa, vwa mande l sèvis. Paske m te toujou di prezidan Jovenel Moïse ke m chwazi l se vre, men m pa kwè ke jou t gen dimansyon dòm deta, gen dimansyon politik, gen kapasite, gen twiti politik pou ke li fè fas kare a moman ke n ap fè fas la. Kòm se volonte w, mwen menm mwen la pou m sipòte prezidan. Dayè ou konn tande jou t di w, mwen menm lè m ap antre kot prezidan an, m antre ak tout bagay, men lè m ap soti, m soti sèlman avèk li. Lè jou t premye minis, m rele premye minis, m di PM, pa rapò a jan m konnen l t ap pale prezidan Jovenel mal, paske mwen m konnen l, m rele premye minis Jouthe. Kounye a, nan ki pati politik ou ye? Li di m nan pati politik Jovenel Moïse la. M di Jovenel se yon pati politik li ye kounye a? Depi lè a, se konsa sa ye. Sa vle di, se pa yon moun, tankou nou di, se yon peyi, trè souvan, se vwayou, se delenkan ki gen opòtinite, se opòtinis souvan ki jwenn privilèj anndan peyi a. Paske si w pa opòtinis, gen kote w p ap rive non. Non! Si w gen gran karaktè, ou pa opòtinis, gen nèg ki p ap defann ou. Sa vle di prezidan an pran nan kou, e pa premye kou l pran. Li pran nan plizyè kou deja. Men, sa nou swete, ke peyi a konprann. Ke peyi a mande peyi a, mande pèp ayisyen. E mande pèp ayisyen padon pou premye minis Jouthe pa rapò a kote l ye a. Men m panse esperyans moun ki avè l ta fè l pran konsyans ke l se yon premye minis, li se premye minis tout ayisyen, ke li pa kab souzestime yon sitwayen antanke premye minis pou l ap di m pa vo anyen. Sa vle di moun ki vo yo, chak moun ki vo valè anndan peyi a nèg yo touye l pou pa gen moun. Mwen m se yon voryen, enben mèsi Bondye, Jouthe p ap touye m e mwen men tout moun lemond antye rekonèt, konnen ke jodi a nenpòt sa k rive m, se mesye Jouthe ki kòmandite l pa rapò avèk ògèy l ap fè. Paske misye di se pa rapò a mwen menm ki fè kabinè denstriksyon oze pèmèt ekri pou envite l nan kabinè denstriksyon sou dosye Monferrier Dorval. Vwala ke kabinè denstriksyon poko menm tande m. Yo envite m se vre, men m poko reponn jij la pou ta di se mwen ki di jij non. M pa konn si n konprann. Pou misye, lefètke li enplike nan afè kay, li menm avèk Calmira Cantave, ò mwen di se yon mouri, premye minis Jouthe mouri, e mèt Dorval mouri nan yon kesyon kay, ebyen apati de la, nèg yo tyaske pou yo abat mwen. Men misye pa di l p ap touye m, sèlman l di pou li m pa vo anyen. Men m pa t janm met nan tèt mwen ke premye minis Jouthe t ap konnen ke m ka vo yon bagay avèk li menm ki pa gen ni mwayen, ni titi, ni kapasite politik, ni sa yo rele kilti politik, ni esperyans. Jouthe pa yon militan de ki pa soti de nil pa. Sa vle di li pa ka konprann valè moun k ap goumen e se sa k fè m mande peyi a pou yo pa bay enpòtans a deklarasyon yon moun ki pral fè diskou, ki pral panse se sou tèren ti sourit li moute epi l tonbe ap jwe, ap di de bagay ke l pa t dwe di. Dayè li di tout moun, li menm moun ki moun li, moun ki moun pou li se moun ki gen zam. Se Izo, se Ti Lapli, se moun sa yo k moun pou li. Ou pa tande li trete Izo. Al gade videyo kote l di l pale a Izo, kòman l trete Izo. Sa vle di, ou a konprann ki moun ki gen valè pou li. Mwen m pa gang. M p ap janm gang. M p ap janm nan sa k pa sa. Sa vle di gen pou de moun m p ap janm gen valè. E piske fòk se gang pou yo pou gen valè, enben an se sans, Rosemon Jean p ap janm gen valè pou yo, paske mwen m ap toujou la pou m defann le bon dwa, pou m defann valè, pou m fè pwomosyon valè, pou lapè ak stabilite ann Ayiti.